Bonjou, bonswa, Just FM, kòman nou ye? Jodi a, mwen tou kontan retounen lakay nou pou yon lòt bèl ti videyo. M konnen ke mwen gen lontan mwen pa poste videyo sou chanèl la, men jodi a mwen retounen avèk yon bèl videyo pou nou. Videyo ki mwen pote pou nou jodi a, se yon videyo kote mwen prale fè tretman nan cheve m apre ke mwen retire alonj. Sa mwen pral itilize se yon poud, poud sa se yon poud ajil ke mwen pral itilize avèk dlo epi lwil zaboka, lwil zaboka ke nou konnen ki moisturize cheve nou. Poud sa ki sa l ap fè, ke mwen pral detoksifye cheve mwen, paske apre alonj sa ke mwen vin fè anpil tan nan tèt mwen, li pral netwaye po tèt mwen, pral retire po e cheve yo, li ki pral fè yo soup, pral mete moisture ladan yo, kapab fè yo an sante. Paske lè w fin retire alonj nan cheve, ou sipoze ba yo mete yon bon tretman ladan yo, pou kapab ba yo fòs e ede yo kapab grandi. Sa se kote mwen fin melanje, mwen melanje avèk dlo epi lwil zaboka. Mwen separe cheve yo. Mwen mete yon mayo ki pa salisan, paske avèk mas sa, ou pa ka mete yon mayo ki klè, ki pral sal. Mwen pran ke mwen menm mete gan nan men mwen. Kounye a m kòmanse avèk pati dèyè a. Mwen pral separe li an de, pou kapab fè li pi fasil pou mwen menm. Jan w gade cheve, w gade cheve a, li sèk. Li pa gen kras ladan l, ou wè jan li sèk la. Mwen oblije spray dlo ladan yo, kapab demele yo avan ke mwen mete mas la ladan yo. Pandan ke m ap demele cheve a avèk la, m ap pwofite di tout moun mèsi, mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. Pandan ke malgre mwen pa t poste, mwen jwenn anpil feedback kote moun yo kontinye abòne avèk chanèl la. E m ap gade premye videyo ke mwen te poste, depi premye videyo mwen, m ap jis kounye a jwenn feedback sou li. Moun toujou ap ekri m sou videyo a, kòman yo renmen videyo a. E mwen vrèman apresye sa. Ann kontinye, n ap wè kounye a mwen kòmanse aplike mas lan ladan yo. E mas sa w ap gade la, menm si cheve w te gen nenpòt bagay, w ap wè l ap retounen li nan nòmal li. Si w ap gade, w ap swiv, w ap wè lè m fin met mas la ladan, w ap wè kòman cheve m menm fè curl. Ann swiv avè m. Si n ap gade, si n ap gade cheve devan avèk cheve ke mwen gentan mete mas la, n ap wè se de tip de cheve diferan. N ap wè ke cheve dèyè a gentan kòmanse ap fè yon lòt bagay. Si n ap gade byen, n ap wè ke curl menm kòmanse ap defini nan cheve mwen. E devan an menm, li sèch, san anyen ladan l. E si ou ta renmen konnen poud sa ke mwen ap itilize a, m ap kite non an nan description videyo a pou kapab achte li. Ou kapab jwenn li sou Amazon, ou kapab jwenn li nan Walmart. E m kwè pa sa m ap itilize a, m kwè se nan Burlington ke mwen te achte li. M ap kite non li avèk, se nou menm, se lwil zaboka ke mwen itilize a, m kapab kite non li nan anba videyo a pou nou menm. Si n ap byen gade, n ap wè ke mwen fè, ke mwen sal mayo, se poutèt sa mwen di nou, lè n ap fè mas sa, nou sipoze mete yon mayo nwa oswa mayo ble maren, yon mayo ke nou konnen ki pa pral gen pwoblèm lè n ap mete mas sa nan cheve nou. Pandan ke m ap fini pati dèyè a, m ap tounen avèk nou pou lòt bò yo. M ap fini pati dèyè, epi m pral fin fè rès, paske m pa vle fè videyo a twò long, n ap retounen aprè. Ok, kounye a mwen fin aplike mas la nan tout cheve mwen, nou kapab wè cheve mwen kounye a, li yon lòt jan. Jan nou te wè l te sèk la, nou kapab wè kounye a, mwen kapab pase men mwen ladan l byen fasil. Talè a, m pa ta ka fouye men m ladan l nòmal, paske li t ap fè m mal. E m ap konseye di nou sa tou, depi se cheve natirèl nou genyen, peny ki gen ti dan pa zanmi cheve natirèl. Se peny ki gen gwo dan epi dwèt nou. Premye sa nou sipoze fè, nou sipoze demele cheve nou avèk dwèt nou pou nou kapab gade kote ki mare yo. Demare yo avèk dwèt nou, aprè nou kapab fouye peny ladan yo. Nou wè cheve a gentan yon lòt jan. Cheve a se pa kout li kout non, men depi li mouye, li vini ratresi. Si n ap gade la, m pa konnen si nou byen wè, n ap gade ke cheve a gen curl ladan li. Wè li? Kite sa wa, kite sa la anba plastik pou ka fè travay li la. sa sèlman, li pa sèlman bon pou cheve, ou kapab itilize l pou po tou. Ou pral wè ke m pral itilize rès la nan figi mwen. Mask sa li netwaye vizaj ou, si w gen po ki gen grès, l ap ede ansanm avè l. Si w gen bouton, ou kapab itilize l plizyè fwa pa semèn nan figi w. Men ou pa ka kite l plis ke 15 minit sou figi w. Ou sipoze rense li apre 15 minit. L ap ede w anpil. E silvouplè, lè nou achte pwodui yo, li engredyan yo, paske nou gen dwa alèji yon bagay, pou kapab konnen avèk kisa nou alèji nan pwodui yo. Nou kapab wè, apre nonb de tan ke mwen t ap fè a, ke pwodui yo fin sèch, vizaj la sèch, cheve a tou, mwen fin fè nonb de tan ke mwen t ap fè l la, kounye a la, mwen prale lave cheve a. Kapab wè cheve a, li vin pi ratresi toujou. Li vin pi piti toujou, paske cheve a, li mouye, depi dlo antre ladan, nenpòt pwodui ki antre ladan, li vini shrink. Men m kwè ke travay la fèt avèk mask la. Si n ap byen gade, cheve a pa kout jan nou panse l la. Si n ap byen gade, sa se pwodui sa ke mwen itilize ki rele Ozi, Osi. Se li menm, sa se shampoo avèk tout sa ke mwen itilize. M ap mete tout nan anba videyo a, nou kapab achte yo si nou ta enterese. Mwen lave cheve a. Sa se cheve a, apre ke mwen fin lave li. Wè li, m pa menm demele li, m jis lave yo, m kite yo jan yo te sòti nan mask la. Yo byen soup kounye a la. Kapab wè kounye a la, se kounye a mwen pral mete shampoo nan cheve mwen. Se te mask lan mwen te jis rense. Sa se kounye a m ap mete shampoo nan cheve a. M ap lave cheve a. Kapab wè, sa se yon lòt bagay. Konparman avèk lè cheve a te fèk kòmanse a. Pou m byen di nou, pa neglije masaje po tèt ou. Pa bliye toujou masaje po tèt nou. Pou san kapab sikile nan tèt ou, pou travay la kapab fèt. Pa neglije fè sa. E se yon bon sansasyon tou lè w ap masaje po tèt la. M ap byen lave cheve a, ba li bon masaj pou m lave tout po kran. Sorry guys, mwen pa t montre nou lè m t ap mete rès nan cheve a, men kounye a mwen pral montre nou kòman mwen fè ti conditioner. Se toujou menm gam pwodui a ke mwen itilize. Se Ozi. Se mwen fè toujou fè ti conditioner ke mwen mete pou 30 jiska 45 minit, 45 minit. Gen lè mwen konn dòmi avè l tou. Mwen jis mete bone plastik, mwen mete mare cheve mwen, gen lè m konn bò dòmi avè l pou jis dòmi si Dye ve. W ap wè cheve a ap vini soup, l ap vini fen e san difikilte pou penyen. Depi w pito, gen de lè pito w pa fè mask, men w fè deep conditioner nan cheve w. Mwen plis itilize yon fouch pou demele cheve m, paske m plis alèz avèk fouch pou m demele cheve mwen. Si n ap byen gade la, sa se yon lòt bagay, konparman avèk lè cheve a te fèk kòmanse a. Ann swiv avèk mwen. Ok, mwen fin mete deep conditioner nan tout cheve m, paske mwen pa vle fè videyo a twò long, jan m te di nou deja. Kounye a m ap mete nan tout ti baby hair, nan ti cheve devan tèt mwen, epi m ap mete plastik. M mete plastik ladan la pou toufe l, k ap fè travay la. Gen de lè mwen konn chita anba sechwa, men jodi a m ap jis mare l, k ap fè travay la pandan ke m ap fè lòt bagay. Ok zanmi m yo, kounye a mwen rive nan dènye etap la. Sa se apre tan ke mwen fè avèk deep conditioner la. Sa se cheve a. Ban m fè nou wè. Si n ap byen gade, n ap wè ke mwen retrese li, paske kounye a mwen prale rense cheve a tou trese. Lè mwen trese l tou, lè mwen rense l tou trese, kounye a li pi fasil, l ap pi fasil pou mwen. Mwen p ap detrese rès yo, mwen pral jis rense li tou trese. Ok guys, men cheve a, sa se cheve a, apre ke mwen fin detire yo anba fil, jan nou konnen ti sistèm nou konn abitye itilize deja ki se fil, lè nou te an Ayiti, mwen toujou itilize yo kapab detire cheve mwen. M ap di nou mèsi dèske nou te ka renmen gade videyo a, e si nou ta renmen wè plis videyo konsa, pa bliye kite yon comment, yon like.